wi, m gentan konprann. Ok, èske ou pa konn regrèt repèkisyon on blag ou fè sou koup moun oubyen sou lavi moun nan? Èske kòmsi nan demen ou pa di kèt, Mazora, ou te monte volim nan, sèt fwa si, èske ou pa ka jere sa, eksetera? Èske ou menm ou pa konn gen regrèt, regrè sou repèkisyon blag ou genyen sou lòt moun, ke sou pèsonalite ke w ap fè blag yo? Mèsi. E m felisite w pou kesyon an. E wi, m ap reponn ou wi kareman. E m ap ba w de twa egzanp. Mwen menm pèsonèlman, gen de blag mwen fin bay sou yon moun, lè m ap regade cho a, menm mwen menm m konn ap poze tèt mwen kesyon, m di kèt, poukisa m te oblije rive jiske la? Men pa bliye, gen Mondésir Auguste, gen Mazora. Èske w konnen moun mwen ye a lè m ap prepare cho a, imedyatman mwen monte plato a m pa menm moun nan ankò? Se tankou m tankou yon moun ki, lè m sou plato a m tankou yon moun ki dwoge. Se sa k fè m di w, m konn fin fè yon cho, epi apre lè m ap gad tèt mwen, m di kèt, poukisa m te oblije rive la? E kòm ou pran egzanp Gaby a, m ap tou pwofite kontinye sou li. Efektivman, Gabriel Bricks, yo gon relasyon. An palan de Bricks ki te nan barikad avèk Gabriel ki fè cho a Gaby. Se 2 moun yo ki genyen 8 an relasyon. E mwen byen regrèt, m ap pwofite di sa, mwen regrèt, mwen regrèt 10 fwa ke se mwen menm ki kraze relasyon sa. Men, relasyon sa m kraze a, mwen pa kraze l volontèman. Se pa rapò avèk egzijans Gaby te fè m pou m te reponn kesyon, pou m te bay zen. Pa bliye lè m vin nan emisyon, m pa t vini a objektif pou m te vin pale de koup Gaby. Se li menm pandan m nan emisyon, li rele m papa enfòmasyon. Li di Mazora w se papa enfòmasyon, ou vin la fò w bay enfòmasyon. Epi li vin pran yon sijè ki gen rapò avèk relasyon l, epi kounye a m oblije vin pale de sa. Paske pandan 2 zan m konnen Gaby gen relasyon avèk Fredly Jean Baptiste. M te konnen. Men li menm kounye a la, lè l rive sou plato a, l ap fè sa, m pa konnen si mo a twò cho non, e l ap fè sa k rele je chèch. Li mete ke li pa nan relasyon avèk Fredly Jean Baptiste e m konnen l gen relasyon avè l. E ou kapab wè sa psikolojikman pandan m ap fè emisyon an, lè m relate relasyon l gen avèk Fredly Jean Baptiste la, w ap wè manzè vin trè timid. Li pa t nan po l vrèman. E lè m fin lage enfòmasyon sa yo, Bricks kounye a la ki te gen enfòmasyon sa a, men li pa t konfime l. Li te konn tande l detanzantan gen moun k ap di konsa, paske pa bliye Bricks ap viv Etazini, Gaby ap viv ann Ayiti. M kwè Bricks se yon moun ki gen 3 zan la depi l ap viv Etazini, l ap degaje l Etazini. Paske ou konnen gwoup la pa mache ankò, fò nèg manje, fò nèg bwè, fò degaje, misye vin lage kò l la Etazini. Misye te gen soupson deja. Kounye a, lefètke mwen menm mwen vin di sa nan emisyon Gaby a ankò, epi kounye a la misye te, e detay mwen bay yo, misye te konnen yo deja. Sèlman li pa t wè l epi relasyon kraze. Monchè pou byen di w se Kerby, mwen byen regrèt, mwen regrèt ankò e gen plizyè lòt relasyon ke Mazora kraze. Men m kapab di w, mwen pa osi mechan. Petèt ak ke m komèt la, ak la gen dwa mechan. Men mwen menm pèsonèlman, Mazora pa mechan. E si m pa twonpe m, Mazora se yon moun ki kraze nenpòt 20 relasyon deja. Se relasyon sa ki te fè bri, men m gen lòt relasyon ke m kraze deja. Men se pa fòt mwen. E trè souvan relasyon sa w kraze a, lè m vin di sa, se m pa t gen objektif la depi lakay mwen pou m di bon m pral kraze tèl tèl relasyon. E m kapab di se yon dwòl de koyensidans. E m ap mande Gaby ekskiz poutèt relasyon sa ke m kraze a e tout moun mwen kraze relasyon yo deja. I'm so sorry. Vwala. Kòmsi, eskize, Zazou, pou menm kesyon avanse Kirby an, m sonje yon lè Mazora, m p ap fè pèsonalite, m sonje yon lè, papa m, ou pale de li, paske papa m se yon pèsonalite piblik, e ke m p ap fè pèsonalite, m sonje ou di yon bagay de li, epi ou tou pase, ou pale de manman m, nan menm emisyon sa. E sa k fè, o kòmansman, mwen poze w kesyon, èske lè w pral fè emisyon yo, ou mennen envestigasyon? Jou a, m pa ba w manti, m ri anpil, m ri, m ri, m ri anpil, paske m wè tout sa w t ap di yo, pa t gen verite ladan yo. Alò, m di, waw, konsa pou misye pran. Men m santi ke ou konn pale a papa m, ou un peu kòmsi gen yon zanmitay avèk li. Èske w konprann? Paske par la suite, m pral swiv nan emisyon w ap fè, ou toujou ap big up li. Ou konprann? Alò, se sa k fè m te poze w kesyon sa o kòmansman. Sorane, ou ka poze kesyon, ma chérie. Ok.